Konbyen tan ankò ti peyi nou an pral rete nan fènwa? Poukisa nou dwe soufri nan lamizè pandan ke tout lòt peyi toutotou de nou alawonnbadè ap pwospere? Nou menm, pèp ayisyen, sa fè lontan n ap tann bon dirijan tout bon. Sa fè lontan n ap soufri. Men, nou kenbe tèt nou wo nan respè ak dignite, malgre yo di nou se youn nan nasyon ki pi pòv sou tè sa a. Nou menm Ayisyen, nou tann twò lontan pou bon jan lidè, pou yon ekonomi solid, pou moun ki pral fè envestisman pou liberasyon Ayisyen, pou nou ta ka vin sitwayen mondyal. Nou tout, nou pare jodi a pou nou anbrase chanjman. Li lè pou nou sanble fòs nou, pou nou fè tout moun konnen ke nou, Ayisyen, nou pare pou nou pran leson de pase nou, pou n sa pran yon nouvo chimen. Sa se zile pa nou, sa se lavi pa nou. Fòk nou pran li ak de men pa nou. An nou akeyi nouvo lide, nouvo lidè avèk chanjman, nouvo biznis. Ann transfòme tray nou, mizè nou pase, an fòs ki pral sipòte pitit nou ak pitit pitit nou. Ayisyen, yon pèp ki pral make lemonn antye. Global Renewable Energy te prezante konsè 2009 Our Island, Our Lives ki te fèt nan Petyonvil. Konsè sa a te kòmanse mouvman an ki pral deklannche nouvèl Ayiti. Ou pral gade yon ti moso nan konsè 3 zèdtan sa a. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traîtres, du sol soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis. Pour le pays, pour les ancêtres. Ann ale, tout sa k ap lite pou fanm chante. Men n ap fè yo kwè kiyès nou ye, chante. Fanm ki deside, ki pa mize, ann ale. Jodi a se Ayiti a, chante. Kòm nou tout Lagonav kanpe la a, e ke yo di peyi a se pou nou tout li ye, pa gen pèsonn ki gen ni pi gwo, ni pi piti. Si l bon, se nou k pou fè yo pase pwojè sa a. Mwen menm m kwè ladan l. Nou menm si nou pèdi tan nou, nou vin la aswè a tou, se ke m panse ke n kwè ladan l. Alò, mesye, degaje nou. Fè efò toujou, kontinye fè efò toujou. An nou wè si n ka pote yon ti delivrans pou popilasyon Lagonav la. Paske mwen menm, mwen kwè ladan l, se sa, si n ap, pa gen anyen ki pa politik, mesye. Si l pa ka jwenn apwobasyon l, gon rezon politik ki fè l pa ka jwenn apwobasyon l. Si pou l jwenn apwobasyon e ke nou dakò, peyi a se pou nou tout li ye, mesye, met grenn nan dèyè nou, fè yo fè l pase. Mèsi. Alò, si nou konnen nou ka ede m chante, ou konprann? Bon, m ap mande tout moun ki la, tout moun ki la, leve de men n anlè tankou se zwazo n ye, leve de men n anlè tankou se zwazo n ye, oke? Tankou nou gen anpil rèv pou Ayiti, oke? Epi rèv nou an, nou pa voye l ale, nou pa di l vole, oke? Nou pa fè yon ti bagay konsa, gade. Vole! Tout moun. Chante pi fò. Mwen pa tande. Pou Lagonav. Pou Ayiti. Pou lemonn antye. Madame Curie once said that fear is one of the things that only needs to be understood, because when it's understood, it goes away. E m reponn li atravè yon sitasyon de yon dam ki di ke lapè se sèlman l mande pou konprann li, e lè w konprann sa k ap fè w pè a, pè a ale. So for the last 3 years, 3 years, we've been trying to make that fear go away. Pandan 3 zan, n ap travay ak tout fòs nou pou nou pèmèt ke lapè sa a disparèt. So we prepared the legal documents to be signed by the government. Donk, nou prepare les documents légaux pou n bay gouvènman pou l ta kapab siyen pou ban nou lese-pase pou n kòmanse pwojè. The only thing that's standing in the way right now is hearing from you. Gouvènman an di m, sèl bagay ke yo ap tann kounye a, se pou yo tande ou menm menm, pèp la. The developers, they have committed $7.5 billion to your island. Yo angaje deja 7,8 milya de dola pou Ayiti. And they told me that they're ready to sign the documents in August. They would sign it today. E yo di yo prè pou yo siyen dokiman sa a an out. Yo ta renmen siyen l jodi a. But they're ready to begin. They have been patient, but they believe the time is now. Yo te trè enpasyan, men yo pare pou yo kòmanse e yo tout kwè ke se mentnan, se kounye a menm pou pwojè a derape. Dr. King once said, Doktè Crane di yon fwa, There is a fierce urgency of now. Li di gen yon urgence de maintenant pou pwojè a. The time is now. Do you want this project? Pwojè a se pou kounye a. Èske nou menm nou vle pwojè a? Se sa, se sa. That's it. Voilà. Nou fyè de listwa nou ki pale de la libète. Atik 24 nan konstitisyon an fè nou konprann ke tout moun dwe lib, men nou toujou rete esklav lamizè. Nou reve de yon demen miyò. Nou gen anpil fyète nan pase nou, men nou toujou ap chèche sa ke konstitisyon nou an pwomèt nou. N ap chèche egalite bay lavi timoun nan peyi a. N ap chèche dwa lojman ke konstitisyon an nan atik 22 li an asire nou. N ap sonje nan tan lontan, lè peyi a te yon kote ki te chaje ak touris. N ap espere yon lavi miyò ki ta va posib avèk kalite edikasyon ke atik 32 nan konstitisyon an pwomèt nou. Nou toujou ap goumen pou nou rankontre bezwen fanmi nou. Nou anvi pataje bèl peyi sa a ke nou genyen avèk lemonn antye. Nou vle lemonn antye santi chalè kilti nou. Nou pare, Global Renewable Energy pare, lè a rive. N ap makònen avèk lemonn antye. Opòtinite yo la devan nou. Nou yon lòt fwa ankò ka abitan Perle des Antilles, Ayiti. Mouvman pou nouvèl Ayiti a kòmanse avèk Our Island, Our Lives konsè ki te fèt nan Petyonvil.